mistik an Ayiti ki pou te abòde sijè sa anvan m. Kòm yo pa gen kapasite pou yo te wè, yo pa gen kapasite tou pou yo pale. Yo konn tann mwen ap pale, men sou dosye Vètyè a, yo resi pa t ka pale, e lè m fin pale, se kritike y al kritike. Pèp ayisyen, yè ki te vandredi 2 jen 2023, yo fè jijman, kòman misye rele ankò? Azò? Azò bòbò. Yo fè jijman Azò, patnè ki t al bay tèt li Vètyè a. Yo jije misye, yo jije nanm li. Pa bliye, moun k ap tande m lontan yo, moun ki toujou ap tande m yo, m te di nou, lè misye al mande pase nan pòt la pou l antre a drapo ble wouj la Vètyè, Azò Kalipsòn. Lè misye al eseye pase avèk drapo ble wouj la pou l ouvè pòt la, kòm senbòl la e drapo l pote a, yo pa ouvè pou li Vètyè a, men kòm Legba antanke antite, li kontwole nanm nan, li wè nanm nan vin mande pase, li p ap ba l pase, paske l pote drapo ble e wouj. Epi menm kote a, yo fè apèl avèk Agawou ki metrize dlo. Èske m pa t di sa la? Èske m pa t di nou sa la? Di yo fè apèl touswit avèk Agawou ki metrize dlo pou l vin netwaye sa k fèt devan Vètyè a. Paske nèg yo pa rekonèt sa k fèt devan Vètyè a. E sesi, aprè 2 zè de tan nan Kap Ayisyen, Kap Ayisyen beny a dlo, anvayi, pwòpte a kòmanse. Pwòpte a kòmanse. E kisa k pral fèt? Agawou pran nanm misye, Agawou ki fè netwayaj la, kounye a pou yo te kesyone nanm misye, yo jije nanm misye yè swa. Lè yo jije nanm misye kisa yo jwenn? Yo jwenn misye pa t fè aksyon an avèk pwòp ide l. Yo jwenn misye pa t fè aksyon an avèk twòp ak tout bon sans li. Yo jwenn misye pa t fè aksyon an avèk tout fluidite l. Tankou se pa t misye ki te la ki t ap fè aksyon an. Se yon lisiferyen m poko ap bay non l. M ap gad si gen nonm, si gen òm mistik nan peyi a. Lisiferyen sa a, li envesti l nan misyon an Ayiti. E l soti Ozetazini Damerik. Lisiferyen ki fè travay sa a, li soti Ozetazini Damerik, li travay nan kan pwotestantism e lisiferyen sa a, li antre an Ayiti sou fòm de misyon. Se le pwotestan, se la franc-maçon, dayè nou konnen le protestantisme, se la franc-maçon, les cabales et les rose-croix ki konstwi tout salopri sa yo. Epi, mwen di nou, tande sa m ap di nou an byen wi, se yon lisiferyen, ke m poko ap bay non l la, ki te chaje misye k al achte nanm moun Okap. Men moun Okap m ap felisite nou. Nou visye n pa grangou. Sa k fè m di nou visye n pa grangou? Lè miche ban nou lajan yo, lè miche ap boule nou bay miche lajan l. Se gwo kou moun Okap fè. Se yon gwo kou. San sa tout moun ki te pran lajan a misye, nou ta pral mouri grenn pa grenn. E depi yon moun te manje yon dola nan lajan ki te simaye an, w ap mouri. Bon men yon lòt dega k pral gen ankò. Nou wè moun k ap fè sèn aprè misye fin mouri, al pote, al fè jès de solidarite, al Vètyè an nwa e blan, al mete jèb flè pou nanm misye, nou tout pral gen pwoblèm grenn pa grenn. A Bon! Moun yo, si n ta pran foto moun sa yo, y ap tonbe mouri grenn pa grenn la vin di. Pa gen yon moun ki t al Vètyè la menm ki pa jwenn yon bagay kenbe. M pa konn si se lanmò, m pa konn si se malediksyon, m pa konn sa nou pral jwenn. Men pa gen yon moun ki t al Vètyè, k al pote yon jèb flè pou nanm misye k p ap peye. Mwen m se yon nèg ki mistik m entèlijan, m te di n sa deja. Lè aksyon an fin pase, m wè ke se yon nèg ki fè yon jès ki ewoyik, yon nèg ki boule tèt li pa lefe pou l wè si peyi l ka chanje. Men m fè yon grenn kalkil, m di, ah! Ou kwè se pa yon lisiferyen ki chaje misye? Ki mennen misye Vètyè, fè misye al fè yon kou pou l ouvè yon pòt sou nèg yo pou renouvle Ariel Henry. M di ban m tann jijman an anvan. Aprè jijman an, kisa k vini? Aprè jijman an, sa k pral soti? Yo jije misye, yo jwenn se yon lisiferyen ki soti Ozetazini Damerik, mwen di nou ki travay nan misyon pwotestantisme, ki chaje misye, k al renouvle sistèm nan pou Ariel Henry. La franc-maçonnerie fè plizyè dimansyon mistik an entèpelasyon. 1, yo pase nan Kafou Kakao, youn nan pi gwo kafou ki gen o Kap Ayisyen, nan Bèlè. Y al ouvè l depa midi dafan, yo pa kapab. Yo fè seremoni nan Vètyè, yo fè seremoni nan Tou di Dyab, yo fè seremoni nan plizyè kote nan Kap Ayisyen pou yo mande pasaj nan Pikole, nèg yo pa ka jwenn pasaj. Epi dènye grenn kou a, se yon lisiferyen pou bay tèt li, pou ke l renouvle sistèm Ariel Henry a, paske si l pa bay tèt li, Drapo ble wouj la pap ka renouvle. Epi i chaje ti bonòm nan. E dayè, lisiferyen sa a, i tèlman sou misye lontan, i vin rann misye pèdi sa yo rele yon sans dekilib, menm si le plan mantal. Tèlman l konn ap chaje misye, fè misye fè de seri de bagay ke ou pa menm ka konprann. Pèp ayisyen, nou pa egare, nou pa timoun piti. Menm Makandal, lors de la bataille de l'indépendance, ki t ap boule sou yon poto, li kriye tankou ti bebe. Li kriye tankou ti bebe. Makaya, li kriye tankou ti bebe. Pou yon nèg ap boule nan yon dife konsa, wè nèg a de moun. Se yon lisiferyen ki chaje misye, k al travèse drapo ble e wouj la nan Vètyè. Si gen malè misye antre, nou pèdi Ayiti, sa se 1, e nou pèdi konba n ap mennen la a. Men Legba pi fò. Legba di misye atansyon. E lè nèg yo wè kou a, epi nèg yo rapid vit rele Agawou, yo di Agawou netwaye. Kounye a la, nanm misye bay non lisiferyen an. E sa k ap di yo, m poko ap bay non an pou m wè si gen nèg isit mistik. Sèl lanse nan radyo, pale anpil, fè bri. M poko ap bay non miche. Kounye a lè ke yo konn miche, yo konn tout eskòt miche, dayè misye nan tou lè 10 depatman peyi a. Misye gen alye nan 10 depatman. Si ou wè lisiferyen ka vin Okap Ayisyen, ou wè egregò blan ewopeyen katolik la te Akayè yo te mete l le 18 me pou yo renouvle chak 18 me. Si ou wè nèg yo pa ka renouvle le 18 me Akayè, ou wè lisiferyen ka deplase an pèsòn vin pase pa le fe devan Vètyè pou renouvle Ariel Henry. Se pa nenpòt ti lisiferyen piti. E pa nenpòt ti lisiferyen piti. Kounye a la yo jwenn tout eskòt misye kèlkeswa kote yo ye. Aktyèlman pandan m ap pale avè w la, se Agawou ki deklannche dlo sou tout peyi a. Sa k pase? Y ap netwaye tout espas. Le pwotestantis pral pran yon gwo kou. Bon pastè yo kounye a la, yo pral fè tenten nèt. Ou wè yo te fin pèdi nèt Amòs. Ou wè pastè nou ap fè tenten nèt, moutre vòlè yo eklè. Kounye a yo pa t gen kenn konesans, yo pa t gen anyen, kounye a pa pral gen don de Sentespri ankò, paske nèg y ap fè yon netwayaj la k ap klin bò pwotestan la nèt. Yon moun k al nan pwotestan la e pou bon tan. Bon menm yon bon rèv ou pa ka fè kounye a la antanke pwotestan. Bon wè yo pa rive la menm pastè yo menm gaz nou pa jwenn pou n achte pou n menm gaz nou pa pou met nan dèlko. Gen fidèl ki pral abandone, rete ap rete konsa yo pral abandone. Paske gon netwayaj k ap fèt sou Ayiti. E moun ki panse ke dlo sa a, aktyèlman lapli k ap koule sou peyi a, se jwèt la k pral fini? Non. Non. Jwèt agwe a poko kòmanse. Jwèt agwe a poko kòmanse, li t ap twò fasil. Jwèt mèt agwe Tawoyo ki la pou l vin pirifye, netwaye Ayiti a poko kòmanse. Sa se Agawou k ap fè yon misyon, k ap mache arete tout lisiferyen ki se eskòt lisiferyen ki te sou Azò, ki t al travèse Vètyè a. E sa k ap fèt nan moman la a. E sa k ap fèt nan moman la a, e m panse ke jodi a la a, m toujou di nou sa pèp ayisyen, Ginen an mache on pa de pa. Sa ki prese, yo mèt pran devan. Travay la kite dyab yo fè l, kite Agawou fè l, kite bosal yo fè l. On pa de pa. Ou wè aprè echèk sa, ou wè sa k ap fèt jodi a la, lapli sa k ap, netwayaj sa k ap fèt nan peyi a la. Veye pou wè. 1, Ariel Henry gen pwoblèm. Gouvènman defakto a gen pwoblèm. Paske ou pral apre lapli sa, apre sa k gen pou fèt yo, pral gen yon revòlt, fò n atann avè l, kont gouvènman an. Ok, ap gen yon revòlt kont gouvènman an, e m pa ka anonse anyen sou Ariel Henry, paske m pa renmen anonse, men m mete pwen dentèwogasyon. E pa sèlman sou Ariel Henry, menm lè politisyen Dayiti. Fò n fè anpil atansyon nan jou k ap vini yo la. Paske pèp la pral kòmanse wè klè mesye. Sa wap di nèg yo fè atansyon an? Hein? Sa wap di nèg yo fè atansyon? Non nèg yo pral peye sa yo fè. E Ariel Henry gen dyare depi menm jou sot Okap la. Paske Ariel sot an Okap li wè l pap ka fè eleksyon. Wa gad ti djòl madam Maniga ti djòl Bwa kale! Bwa! Konn manje wi. E derespektan sa Etazini fè a? Ki voye yon lisiferyen amerikèn lòt bò a vin bay tèt li devan ewo Vètyè yo pou al bon sou nèg entèlijan. Nou ka bon sou Desalin mesye. Nou ka bon sou Kapwa Lamò. Nou ka bon sou Goman. Nou ka bon sou Bawon Tonè. Nou ka bon sou Makandal mesye. N ap bon sou tèt nou. E s on sinyal ke Etazini Damerik wè sa aktyèlman se Ayiti k ap pran dlo. Lè n fin jije ak tout eskòt lisiferyen ki gen la a, Joe Biden nou ba w nouvèl la. Nou anonse w deja. Nou anonse w deja. Nou fin fè yon dezòd. Joe Biden jwenn nouvèl, li jwenn mesaj deja. Aprè Joe Biden fin jwenn nouvèl, li jwenn mesaj, Ayiti neye a dlo. Etazini kou paw dèyè. E l ap pi sanglant. Jounen m te anonse m te fè yon derespektan, m te lanse yon zam ap sou Ayiti. Mwen Nagonaya m te, m te, atravè fòs mistik mwen, m te bare l. E m te di nou replik la touswit nan mouda nou, aprè Ayiti, se kou pa nou. Manman pitit mare senti, paske e konsa bosal batay. Ou frape, lè w frape ou fè erè, n ap korije erè a. Donk, jodi a frè m ak sè m yo, Ayisyen, Ayisyèn, rapid vit, m ap di nou grenn bagay ki enpòtan anvan m pran kout poz pou m vin pale de sijè m enpòtan. Danmbala klè sou sa. Le père Damballa, gad Damballa nasyonal la sou tè Dayiti a. Misye deklare pou on dènyè fwa nan istwa Dayiti pou on prezidan mouri pou l pa jwenn jistis. Misye di fòk Jovenel Moïse jwenn jistis. E tout tan Jovenel Moïse pa jwenn jistis, peyi ap tèt anba. Sa e Damballa k di sa menm. Etazini, Joe Biden fin tonbe, rapid m wè jij, rapid jij gentan pran yon nèg la e mete l nan prizon avè l. On jaha, on jaha, on òm dafè, fim k ap fèt. Laurent Lamothe 60 milyon manje kòb Petro Caribe, fim k ap fèt. Nou pap ka sedwi espri ayisyen ankò mesye Leblanc. Paske nou pa kwè nan nou. Nou pa moun. E i klè sou sa. Etazini, si w vle tout bon vre egziste, si w vle tout bon vre egziste sou kat jeyografi mondyal la, ou konn tout moun ki tiye Jovenel, arete chèf lakay ou, arete prezidan lakay ou, arete nèg nan depatman deta anvan w manyen nèg ann Ayiti yo, paske konplo a soti o pli wo nivo Dèzetazini Damerik. Chak fwa n ap fè fim, nou kenbe dosye Jovenel la pou jistis pa bay, Lèzetazini ap disparèt ti kal pa ti kal, sur tous les plans. Eske n sonje m te di nou lanmò Jovenel sa ap rive lwen? Eske lè Jovenel fenk mouri n sonje m te di nou lanmò Jovenel ap kreye yon boulvès mondyal? Mond lan pral boulvèse. Enben Etazini, lanmò Jovenel sa chak fwa w ap fè tan pase sou li, w ap pèdi yon plim. A chak fwa w ap fè tan pase sou li, ou pa vle di laverite, w ap pèdi tout sa w genyen kòm efikasite sur tous les plans. E mwen Nagonaya di w sa. Lè blan dan kanni, lè blan po ban etc. M klè sou sa. E arestasyon Jaar, mete Laurent Lamothe 60 milyon, bagay ke gade vòlè a vòlè, diskite antre nou. Men, pèp ayisyen gon grenn bagay l ap tann, l ap tann jistis prezidan Jovenel Moïse e l ap tann yon nouvèl Ayiti san etranje, tout Ayisyen mete tèt ansanm. Se sa nou vin fè jodi a. Se batay sa n ap mennen, frè m ak sè m yo, e nou p ap obeyi, nou p ap kanpe. Nagonaya pi wouye pi koupe, jodi a vin pale de yon sijè trè enpòtan e ki mande pou pran kaye w, ki mande pou pran plim ou. Konplo edikasyon an Ayiti. Ki konplo ki fèt sou edikasyon nan peyi nou an? E depi ki lè konplo sa a kòmanse? Istorisite, enfòmasyon, epi m pral ouvè zye w pou w wè, ou menm ki te gade yon elèv ki lekòl lise, ou te lekòl mè Maryàn, mè Boudon, ou pa t gade elèv lise a tankou moun, paske pou ou menm ou te pi gran lè w te mè Maryàn, te mè Boudon, m pral esplike w ki konplo k òganize, kote yo soti avè w pou yo mennen w la. Kisa edikasyon an vle di? Poukisa w edike yon pèp? Poukisa w edike yon moun? Jodi a se yon gwo live ansanm avèk.